Prezidan Brezil lan te rive fè yon gwo deklarasyon yè ki te 2 jiyè 2021 an. M panse li vrèman enpòtan pou nou pataje avèk ou deklarasyon ke prezidan li menm li fè. E pa bliye ou sou chanèl Jean Phebe an, chanèl tout imigran yo. Nou di mèsi avèk tout moun ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè anba videyo nou yo. Ou menm ki apèn abòne nou swete w byenvni. Ou lakay ou. Ou menm ki te la deja kenbe rèd pa moli. Prezidan an, kòm nou di w, li fè yon deklarasyon ki pouse anpil moun a la refleksyon. Si w ta renmen konnen l, rete gade videyo a jiska lafen. Lòt bagay nou pral pataje ankò, Etazini, administrasyon Biden nan, li pwomèt ak peyi Kolonbi yon afè de 461 milyon de dola pou l kapab ranfòse peyi an militèman. Donk, pou l kapab ranfòse lame e lapolis. Nou konnen 2 prezidan sa yo, yo gen yon amitye ki soude e paske yo gen menm vizyon se konbat administrasyon Maduro a nan peyi Venezuela. Nou konnen ameriken li menm li toujou wè enterè l avan. E pou vi ke yo gen menm vizyon ebyen l ap kontinye e ede zanmi l pou l kapab rete toujou fèm. Anpil manifestasyon toujou ap fèt e nou pa t ka rete san n pa pataje sa, paske nou konnen gen anpil konpatriyòt ayisyen nou ki pran wout lan. Lè yo pran wout lan, yo pase nan peyi Kolonbi, yo konn pran anpil jou. Epi depi ou nan pakou sa, ou pran anpil jou nan wout, ou jwenn yon blokis kèlkonk nan yon peyi, m garanti w ou pral pran plis tan pou w rive nan peyi Tonton Sam nan. Ou pral pran plis tan nan wout e ou pral depanse plis lajan tou paske depi w jwenn blokis se lajan k ap depanse pa bliye e fòk ou peye otèl, fòk ou manje, fòk ou fonksyone nòmalman donk e se lajan k ap depanse. Ebyen toujou gen manifestasyon kont prezidan an, kont gouvènman an plas lan e paske yo vle pou gen yon ogmantasyon de salè sitou nan enstitisyon piblik yo nan peyi Kolonbi. Malgre sa, sa pa ko janm fèt, men toujou genyen sa ki rele manifestasyon, popilasyon toujou ap manifeste kont prezidan aktyèl peyi Kolonbi an. Donk, lòt bagay n ap tounen pou nou kapab detaye. Sa ki koz deklarasyon sa a? E nan jou ki te 15 lan, 15 avril 2021, Lakou Siprèm nan peyi Brezil te konfime anilasyon e kondanasyon ki te genyen sou do mesye sa n ap gade la ki se ansyen prezidan Lula nan peyi Brezil. Donk, sou prezidan sa a, Brezil pa t jan wè l jounen jodi an. E se sou prezidan sa a tou anpil Ayisyen te gentan fè anpil bagay nan peyi Brezil. E nan lide sa a, e mesye sa a li gen anpil, anpil moun dèyè l. Li gen anpil moun dèyè l, anpil moun renmen l, paske sou administrasyon pa l lan, Brezil pa t konsa, te gen anpil travay, e se moman sa a tou li te bay aksè avèk Ayisyen tou pou te vini travay Brezil. M panse ke se pa t menm bagay avèk sa ke n ap viv jounen jodi an, e te gen anpil Ayisyen ki te konn temwaye de Brezil, kòm m konnen ansyen ansyen yo, e yo toujou di w Brezil pa t konsa, yo toujou di w te Brezil te gen bagay, se kounye a Brezil vin tonbe konsa, ekonomi an vin tonbe konsa. Ebyen sou prezidan sa a, se pa t jan w wè bagay lan te ye la a, e sou misye bagay yo te bon anpil. E rezon sa a tou ki fè anpil moun dèyè misye, anpil moun kwè nan misye, e misye byento pral anfas prezidan aktyèl la nan eleksyon nan ane 2022 a k ap vini la. Ebyen, ki deklarasyon ke prezidan Brezil la te rive fè? Ou ankò, èske prezidan an li santi li pèdi batay la? Donk, m panse nou pral viv ansanm kisa prezidan an li menm li di nan deklarasyon nan, kisa deklarasyon an di. Prezidan an di, pa gen pwoblèm. Li pa gen pwoblèm pou l bay pouvwa, pou l remèt pouvwa a ak yon lòt moun. Men, a sèl kondisyon, fòk pa genyen sa ki rele fwod nan eleksyon. Kòm nou konnen prezidan sa a se bon zanmi e ansyen prezidan Donald Trump e misye te ye, li p ap pale pou l pa site non Donald Trump kòm bon zanmi l. E jiska prezan, jiska dat, prezidan Donald Trump toujou ap pale de fwod nan eleksyon. Misye toujou ap di ke eleksyon yo te gen fwod ladan l, se sa k fè li pa genyen pouvwa a la nan men l. Men èske se menm bagay lan tou, kòm nou konnen prezidan Brezil lan, prezidan aktyèl la, se te prezidan ki t ap imite tout sa ke zanmi l lan li te fè nan peyi Lèzetazini. Donk, èske se sa misye li menm li pral di tou trè byento? Oubyen èske se paske misye li menm li vle fè santi feblès li devan lòt advèsè a oubyen devan ansyen prezidan an? Kòm nou konnen, ansyen prezidan sa a li pa manyen anyen frèt paske l gen moun tout bon dèyè l, e vin wè yo te akize li, sa fè yo te akize l kòmkwa li te pran lajan peyi an, e finalman yo vin dekouvri ke se te manti. E la a, misye vin 4 fwa pli fò toujou. Donk, prezidan aktyèl la li menm, ta sanble misye pè oubyen ta sanble misye ap imite ansyen prezidan ameriken an ki toujou ap fè jan de deklarasyon sa yo. Tou dènyeman ke misye te al vizite mi ke l t ap fè antre Etazini e Meksik lan pou l te separe 2 peyi sa yo. E misye reyalize pa rapò avèk Biden ki pa kontinye travay la, se pi gwo dezòd ke Biden li menm li te kapab fè, paske li lèse anpil, anpil imigran ap rantre nan peyi Etazini. Sa se pi gwo mal, sa se bagay ki fè ansyen prezidan Donald Trump lan tris anpil pa rapò avèk konpòteman nouvo prezidan an oubyen demokrat lan li menm avèk peyi Etazini. Kòm nou konnen, 2 pati sa yo, yo pa wè bagay yo menm jan, yo pa dirije peyi an menm jan, yo chak la genyen yon ideyoloji ki diferan. Ebyen, se sa k fè sa pa ka dakò ak sa, sa pa ka dakò ak sa, byenke y ap defann menm tèritwa, y ap travay pou menm tèritwa. Donk, bagay la se te konsa l te ye, n kwè ou menm k ap viv nan peyi Brezil, li te enpòtan pou te genyen enfòmasyon sa oubyen ou menm k ap rantre e ki gen pou rantre nan peyi Brezil, se te vrèman enpòtan. E trè byento n ap genyen an 2022, 2 nèg sa yo ki pral kontre kòn yo. E deja prezidan aktyèl la li menm li santi feblès li e se sa k fè byen ke l gen anpil moun dèyè l tou, se sa k fè li fè deklarasyon sa. Nou te kontan avèk ou, n ap tounen ankò pou yon lòt videyo. Babay tout moun.